Aktyèlman sa m ap di, m di Leta mèsi chè. Men ni, nou konnen jodi a mèkredi, se 14, se 14, nou konn kisa 14 la reprezante pou nou, seremoni Bwa Kayiman 1791, mezanmi. Veye timoun nan moto sa, veye timoun nan. M ap salye laprès televize, m ap salye medya yo. Jodi a, fè 1 an depi nou deyò, pèp Kafou Fèy deyò, pèp tout kote deyò. N ap di ansanm avèk minis, premye minis la. M wè ameriken ap pase m nan betiz. Yo voye Kenya nan peyi a, m pa wè sa Kenya vin regle nan peyi a. Kenya pa gen anyen l ap regle nan peyi a. Pèp la nan menm pozisyon ki dezaste. Sa vle di, menm dezòd k ap fèt yo toujou fè l pi rèd. N ap di ansanm avèk minis edikasyon nasyonal la, avèk minis sosyal la, avèk minis travo piblik la. Kòm m wè se 3 minis sa yo ki ateri, m mande ansanm avèk minis travo piblik, afè sosyal la, pou pase vizite moun yo nan sit la, espesyalman ansyen lokalite dè jèn fi ki lan avni Kristòf, non ki lan ri Kapwa. M ap di ansanm avèk minis edikasyon nasyonal, tout timoun yo bezwen al lekòl. Kòm ou kòmanse fè sa, m ap di w pou kontinye fè sa. M ap di ansanm avèk minis travo piblik la, kontinye fè travay. PM nan, nan jou k ap vini an, si w pa rive sou pèp Kafou Fèy, ou tande pèp la di konsa li pa kapab ankò, fason y ap viv la, sa vle di ke yo pa ka manje. Fason y ap viv la, se yon fason bèt pa ka viv. M ap di ansanm avèk PM nan, rive sou pèp la, bay pèp la sekirite, kreye fason pou pèp la tounen lakay yo. M ap di ansanm avèk DG Lotri Leta Ayisyen an, mèsi dèske w rive sou popilasyon an, konprann. Se premye DG m wè ki konprann popilasyon an, ki rive sou popilasyon an. Se Luc Wesh. M ap di l kontinye konsa. Mèsi bokou.